Haïtiens partout dans le monde, bonjour, bonsoir, kòman nou ye? Peyi m bèl, peyi a dous, bèl rivyè, bèl anana, m pote bèl bagay pou nou jodi a, rasanble, rasanble e pataje videyo sa a, abone, like, kite yon ti kòmantè pou nou tanpri. Jodi a kisa nou pral aprann nan videyo a? Nou pral aprann kòman pou nou koupe yon anana san nou pa pèdi anyen ladann, san nou pa gaspiye l. Gade byen. Wè la a, anana gen yon pakèt liy ladann. Chak liy ki nan anana yo, yo enpòtan. Wè, w ap gen yon kouto byen file. Wè, w ap koupe l. Rap, pase l nan chak liy yo. Wè, an pwofondè. La nou pran yon premye liy. Wap! Nou pran, nou fè yon dezyèm liy ladann. Wè, sou tras la pou nou pase l. Wap, nou pran yon twazyèm. Wè la, nou pral pran yon katriyèm. Wach! Nou pran yon katriyèm. Wè, chak tras yo pran san w pou pase kouto a ladann, kite l antre nan anana epi kounye a la l pral sòti tankou yon tranch zaboka. Ayayay! Wè la, mwen pral yon tranch. Hap! Men li. Wè l, m antre l ankò. M ap depoze l la a, li pare, tout moun ka pran yon tranch. Wap, mwen pran tranch pa m nan. Si gen yon ti pati ki gate oubyen ki pa twò enteresan, mwen jete l. Men ni, epi anana pare, chak moun ka pase pou yon tranch alèz san pwoblèm. Ayayay! Nou pa nan gaspiye anana ankò. Peyi bèl! Ayayay! Èske anana gen ke? M pa konn si anana gen ke. Men la, m pa konn si l gen ke. M ap byen sasinen l la mwen. Abòne m yo tanpri fè m konnen èske anana gen ke. Paske mwen m pa wè l gen ke non lè m koupe l la mwen. La mezanmi se Ayiti m ye, peyi m bèl, pa okipe moun kap di peyi nou lèd. Nou gen 4 anana, chak anana sa yo, yo koute nou 100 goud. Kidonk nou gen 400 goud anana la, nou vin nan moman kote solèy la te cho anpil, chalè tap monte, epi nou a nou enstale nou bò larivyè la, epi nap manje anana, nap bay blag, nap koupe anana. Ayayay! Bèl rivyè nou nan peyi nou. Se Ayiti nou ye la wi. Ayisyen se pou nou fyè de peyi nou. Men wi, nou vin enjoy nou la. E pa de anana nou pa gen la. E sou anana n ap mache. Si w ap pran bagay degaje w, vin pran bagay la, nou larivyè a la, wè. Nan rivyè a nou ye la. Tout anana sa yo, y ap pase grenn pa grenn. Y ap pase. Ala peyi m bèl! Peyi a bèl, peyi an dous. Lè w gen nan men w 5 anana konsa, lè w gen 5 anana nan men w konsa, pou 500 goud, yo gon bèl solèy, yon bèl rivyè, n ap byen vibe la, n ap tranpe nan larivyè a, n ap manje anana. Oh, mezanmi, gad yon peyi! Antouka, pa gen moun k ap ban m anana pou pengwen, k ap di m Ayiti pa bon. Ayisyen yo, se nou k pou goumen, se nou k pou konbat sa. Nou gen bèl rivyè, nou gen bèl anana, nou gen gran plantè, nou gen bon, oh, nou gen bèl bagay nan peyi, bèl solèy. Se tout bagay sa yo ki fè ke mwen menm m poko ka fon pa. M ap ret la. M ap ret la. Ki ple ki tonn, m ap ret la. Pa ban m anana pou pengwen ayisyen. Pa kite yo ban nou anana pou pengwen. Pengwen pou anana. Pengwen pou anana wi. E sa pwovèb la di. Pa gen moun k ap ban m pengwen pou anana la. Mwen larivyè, peyi m bon, peyi m dous, peyi m bèl. Se ti pwoblèm ensekirite ki ka jere. A w annik jere l epi tout bagay kòrèk. Pwen final. Gaz kole. Yon ti anana m te pot pou nou. M te vin jwenn nan larivyè a la. M te di ban m vin avèk nou. Mwen ki gen lontan m pa manje yon ti anana. Anana pou piyay la wi. Epi kounye a m di ban m vin avèk nou. Epi kounye a n a gade rivyè a. Nou menm ki gen lontan n pa wè peyi a. Ou wè? Bèl rivyè konsa k ap gaspiye. Bagay serye, menm kite nou. Bon bagay. Sipòte chanèl nou, swiv chanèl la. Tout kote m prale, m pral avè nou. Mwa!